Bonsoir. Kòman nou ye? Mwen beni non Bondye pou ou menm. Di Bondye mèsi pou ou menm. Ke Bondye fè gras. Ki ap viv toujou. Nou santi nou kontan pou nou rejwenn ou aswè an. Nou prezante tout eskiz nou ba ou, paske nou konnen ou t ap tann nou depi a 7 è 30. Malerezman, vu avèk kèlke kontraryete ke nou te genyen, nou pa t gen posiblite pou nou te rive a lè. E nou rate plizyè jou, nou rate jedi pase, nou rate lendi pase. E nou santi ke nou, si nou pa vin jodi an, li p ap fin nòmal. Nou fè yon sakrifis, nou an reta, se vre, men nou kite videyo a. Dieu soit loué, béni soit l'Éternel pou ou menm ki ap swiv nou live, ki ap anba live lan. E si pa gen posiblite pou ou ansanm avèk nou anba live lan, nou si e sèten ke w ap gade videyo a aprè. Aswè a nou gen yon sijè, jan nou te anonse l deja, ki trè enpòtan, ki trè esansyèl, trè enpòtan, mwen di sa, yon videyo ki trè enpòtan, yon sijè ki trè enpòtan, yon live ki trè enpòtan pou mwen. Pa bliye si w poko abòne avèk chanèl lan, Radio Zion Voice, fè l kounya. Nou salye chak moun ki ap monte, ke Bondye beni nou. An nou fè yon kout priyè pou nou kapab avanse. Dezole si m pa pran plis swen oubyen le tan pou m salye w aswè a, paske lè a gentan avanse, 2 è 37. Père Céleste, au nom de Jésus, ton Fils unique, nou di w mèsi, nou ba w glwa, lonè, ou menm sèl verite. Mèsi pou lavi, mèsi pou lasante, mèsi pou lanmou, mèsi pou lasajès, mèsi pou la bòn konpreyansyon, mèsi pou tout bagay pozitif ke w met lakay nou, mèsi pou tout sa w fè, mèsi pou tout reyinyon ou pèmèt ke le Sentespri prezante pou nou, reyinyon nou pa konnen yo. E mèsi paske nou pase jou yo an byen, espesyalman jounen jedi sa. Men moman an rive, Senyè Dye, pou nou pale, Senyè, de ou, pale un peu de sa w fè, de sa w ye, de sa w di. E mwen di w, Pè, ke mwen menm, Senyè Dye, ou pral itilize kòm yon tiyo. E pawòl ou ki pral pase anndan m tankou yon dlo, li va jayi, Senyè Dye, e li va pote benediksyon. Ke moman sa, Senyè, kapab geri maladi o non de Jezi. Ke moman sa kapab bay libète sou tout fòm, dans le nom puissant de Jésus. Mwen dwe asiste mwen, Senyè, o non de Jezi. Amèn. Amèn. Bonsoir, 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 mes frères et sœurs dans le Seigneur, nou salye w. Nou kontan pou nou avèk ou aswè a. Se frè w, Joseph Néhémie, nou salye legliz Les Frères Unis. Nou salye legliz, premyè legliz ayisyen nan Indiana, legliz de Dieu nan Nouvèl Dimansyon nan Ayiti. Nou salye pastè Paul, pastè Prophète, pastè Daniel, pastè Wilbert, sè Ricardo, frè Ricardo, frè Murat, la famille, la famille Alette. Nou salye yo. Juste Alexander, Darline, Slinda. Nou salye tout moun ki branche aswè a. Sijè nou pou aswè an se, li gen 2 volè. Premye an ki se, Qu'est-ce que l'homme? Sijè nou pou aswè an se, Qu'est-ce que l'homme? Qu'est-ce que l'homme? Sa se premye kesyon. Dezyèm kesyon ki se, Et le mystère de la mort. Alors, qu'est-ce que l'homme? Et qu'est-ce que le mystère de la mort? Qu'est-ce que l'homme? Et qu'est-ce que le mystère de la mort? Kisa nou ye? An gwo, ou dizon an detay, kisa nou ye? Nou prale ansanm avèk ou, nou swete ke si w gen yon kaye pran l, ou gen bib pran l, e fè yon ti chita. Ann pase kèlke minit avan w dòmi. E m swete ke w rete paske nan fen emisyon an gen yon priyè ke Bondye direksyone m pou m fè avè w k ap tande m. Se yon priyè ki baze sou la liberté dans le sommeil. La liberté dans le sommeil. M ap ouvè yon parantèz, m ap ouvè l trè rapid. M ap fèmen l trè rapid. Lòske mwen pale de la liberté dans le sommeil, se pou moun ki ap dòmi epi ki toujou genyen difikilte pou yo pase yon sware nòmal. Swa yo vin batay avè w nan dòmi, yo wè moun k ap kouri dèyè yo, wè bèt k ap kouri dèyè yo, yo wè moun k ap vin kouche avèk yo nan dòmi. Gen demon k pran vizaj moun ke yo rekonèt, fanmi yo, frè yo, sè yo, moun ke yo pa konnen, gen moun ki wè bèt k ap kouche avè yo nan dòmi. Letènèl direksyone m pou m fè yon priyè espesyal aprè emisyon sa a. Sur la liberté dans le sommeil, ou disons dans votre sommeil. Qu'est-ce que l'homme? Kisa lòm ye daprè ou menm? Kisa lòm ye? Se yon kesyon ki trè enpòtan pou nou konnen oubyen pou nou chèche konnen kisa lòm ye. Oh my God, gon erè, eskize. Qu'est-ce que l'homme? Sijè a ki se Qu'est-ce que l'homme et le mystère de la mort? Qu'est-ce que l'homme et le mystère de la mort? Nou ale trè rapid paske lè a li vrèman avanse. Qu'est-ce que l'homme? C'est la question posée. Daprè ou menm, kisa nou menm lòm, kisa nou ye? Le sixième jour de la création, puis Dieu dit, Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. Et dans Genèse chapitre 1er, verset 27, la parole de Dieu dit que Dieu créa l'homme à son image. Il le créa à l'image de Dieu. Il créa l'homme et la femme. Pa bliye grann kesyon ki poze nan premyè pati emisyon sa se, Qu'est-ce que l'homme? Qu'est-ce que l'homme? Et nan Genèse chapitre 1er, verset 26 et 27, il dit, Puis Dieu dit, faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. Verset 27, il dit, Dieu créa l'homme à son image. Il le créa à l'image de Dieu. Il créa l'homme et la femme. Bondye beni w aswè a. Le verbe créer ici, en hébreu, c'est bara. Le verbe créer en hébreu, c'est bara, qui signifie créer à partir de rien, Ou kreye à partir du néant. Le verbe créer ke nou genyen nan lang fransèz lan, an ebre se bara, bara, B-A-R-A an ebre, ki siyifi créer à partir de rien ou à partir du néant. Sa vle di, premyè pati ke nou menm lòm ke nou gen nan nou, M pa kwè nou ko konn ki premye pati l ye, paske lè n di premyè pati, sa ki kreye avan ke nou menm lòm nou fòme an, e lòske l di ke nou kreye à partir de rien et à partir du néant, ce qui signifie que Bondye pa t gade sou yon bagay ki egziste deja pou l fè w, pou l fè mwen menm avè w, pou l fè lòm. Sa vle di lòm kreye par Dieu, sa vle di lòm pa gen yon, kòman m te kapab di sa, li pa gen yon objè ki sanble avè l. Li pa gen anyen ki te sou latè ki te sanble a lòm. Pa egzanp, pou Bondye ta di ke ban m gade chyen sa, m di ke apati de chyen sa, ban m kreye yon lòt bagay ki gen menm, ki kòmsi, dapre imajinasyon m nan chyen sa, mwen wè si m ajoute sa nan chyen sa, l ap vin ban m yon lòt èt, m ap rele l òm. Non, se pa t sa. Bondye pa t gade sou anyen nan lanati pou l te fè mwen menm avè w. Se sa k fè Labib di ke nou kreye à partir de rien. Premyè pati nan nou an, li kreye à partir de rien. Anhan. Se sa k fè, cela démontre que Dieu a créé l'esprit, l'esprit de l'homme à partir de l'immatériel. Kenbe mo sa paske li trè enpòtan nan emisyon sa a. Bondye kreye nou apati, alò li kreye lespri nou apati de limateryèl. Lòske ou wè imateryèl, sa vle di Bondye pa itilize anyen materyèl pou ke l te vin avèk premyè pati nou ki se lespri nou. Li di, c'est-à-dire que Dieu lui-même étant esprit, a pris une partie de lui pour créer l'esprit de l'homme. Notre esprit, c'est une partie de Dieu. L'esprit de l'homme. Lorsque on dit que l'homme, il est formé de trois grandes parties qui c'est l'esprit, l'âme et le corps. Pa bliye nou gen gran sijè ki son kesyon ki di qu'est-ce que l'homme? L'homme li kreye avèk li gen 3 gran pati ladan l ki se lespri, l'âme et le corps. Premye pati ke premyè pati ke nou menm lòm ke nou gen ki se lespri, li kreye a pati de limateryèl. Lòske ou tande yo pale de limateryèl, sa vle di se yon bagay ki kreye san ke l pa gen rapò avèk les choses matérielles. Lespri nou pa materyalis. Paske li kreye a pati de lespri de Dye, non pa a pati de des choses matérielles. Non. Sa se premye bagay pou konprann aswè a. Alò, li di ke, c'est-à-dire que Dieu lui-même étant esprit, a pris une partie de lui pour créer l'esprit de l'homme qui est le souffle de vie. C'est ça, bara. Ça veut dire créer à partir de rien ou à partir du néant. Par contre, la nou gentan ba w premyè pati ki nan lòm, paske w bezwen konn kisa lòm ye, kòman m te fèt, yo di m se Bondye ki fè m, men kòman? Sa li enpòtan pou m konnen. Mwen gen 3 gran pati nan mwen ki se lespri m, nanm mwen e kò m. Fò m konn kòman kò, lespri m te kreye, kòman l fè l kreye, fò m konn kòman nanm mwen kreye, e fò m konn kòman kò m osi li kreye. E apati de la, m ap vin konn kiyès mwen ye, E anfen, nan menm emisyon sa a, m pral montre w kòman y ap y ap divize. Paske vin gen yon rankont ki fèt ki pral ban m bay nesans avèk lòm, ki pral fè l vin kwaze avèk sa yo rele lavi, oubyen egzistans. Fòk osi m al chèche konnen menm fason yo te kreye a, oubyen menm bagay sa yo ki kreye e ki fòme, ki pran nesans lan, kòman y ap fini, paske gen sa yo rele lamò, apre lamò fò m konn kote lespri a prale, fò m konn kote nanm nan prale, e fò m konn kote kò m prale. E se apati de la, m pral konnen, lè m fin konnen kote yo chak prale, m pral konnen pou konbyen tan, kisa k ap prepare pou yo apre, e se sa k pral ede m pou m gen yon motivasyon pou m kapab chèche fè levanjil ou non pa. Se sa fè nou rele emisyon sa a Source de motivation. Atravè emisyon nou yo, w ap resevwa yon fòmasyon ki pral ede w motive davantaj pou w kapab konn kiyès ou ye e kijan pou abrite w. Par contre, le deuxième partie de la Genèse, verset 7, L'Etènèl Dye fòma, tande mo sa, fòma. Premyè pati an, se te kreye. Kreye lòm a son imaj. Dezyèm pati an, ki se fòme. Dezyèm vèb ke nou jwenn nan, premye vèb la se te kreye, dezyèm nan ki se fòme. Li di nan Jenèz chapitre, dezyèm chapit lan, sa vle Jenèz chapitre 2 vèsè 7, li di, Letènèl Dye fòma lòm de la poussière de la terre. Forma. Le verbe former ici en hébreu c'est yatsar. Le verbe former ici en hébreu c'est yatsar. Yatsar ki se Y-A-T-S-A-R. Ki siyifi créer à partir de quelque chose. Notre esprit, notre esprit ou l'esprit de l'homme, il a été créé à partir de rien. Mais notre corps a été formé à partir de la poussière, avec la poussière. Sa se de gwo verite ki gentan devwale nan emisyon sa. Li di, qui signifie créer à partir de quelque chose ou à partir de la poussière de la terre, comme le potier a donné à l'argile, Dieu a donné la forme au corps de l'homme. Ensuite, Dieu a pris l'esprit qui avait bara, ou qui avait créé, nou itilize bara ki se vèb la kreye an ebre, et il l'a soufflé dans le corps qu'il avait yatsar, ou créé an franse. Genèse chapitre 2 verset 7, Il souffla dans ses narines un souffle de vie et l'homme devint un être vivant. Ou gentan konnen kòman de bagay, gen de bagay ki enpòtan nan ou menm ki se lespri e kò w, kòman yo kreye. Kesyon m santi w ap poze aswè a, w ap poze tèt ou kesyon, kòman, kòman, ebyen kòman nanm mwen, kòman nanm mwen fè vini, kòman nanm mwen fè egziste? Ebyen repons lan li la aswè an. W ap jwenn repons lan aswè an. Ebyen, ann ale pou n wè, li di, E mentnan, e mentnan, la fusion de l'esprit, la fusion de l'esprit et du corps ont donné naissance à l'âme. Lespri nou, il avait été créé à partir de rien ou à partir du néant. C'est Dieu qui nous l'a injecté. Notre corps a été formé à partir ou avec la poussière de la terre. Et ces deux-là, lorsque je dis ces deux, je parle de l'esprit, je parle de l'esprit et je parle aussi du corps. Pandan ke yo vin fè fizyon, ebyen li pral pèmèt pou m vin gen sa yo rele nanm. Ou an fransè, l'âme. Sa vle di, maintenant la fusion de l'esprit et du corps ont donné naissance à l'âme. C'est pourquoi l'âme a un côté matériel et un côté immatériel. C'est pourquoi l'âme a un côté matériel et un côté immatériel. Kisa sa vle di? Alelouya. Nòmalman, se pa san rezon lè w gade pou wè yon moun, kòmsi pou wè ou menm antanke lòm, plezi ou se pou gon bèl machin. Se pa san rezon. Apati de aswè a, ou pral reyalize ke ou pa gen okenn rezon pou gen pwoblèm avèk yon moun ki vle gon bèl machin, ki vle gon bèl kay, ki vle gen lajan, ki vle posede les richesses de la terre. Poukisa? Se paske kò nou li materyalize, paske li sot nan tè a. E tout sa ki sot nan tè a, l ap fasil e trè fasil, e trè fasil pou ke kò mwen, pou kò mwen ki se pousyè, ki se baz li, sof ke pousyè sa a, li rafine, li vin konpoze de l'Esprit de Dieu ki fè l vin trè diferan avèk la poussière de la terre, men aprè sa, il y a aucune, aucune différence. Se sa fè w ap wè, m anvi rete nan yon bèl kay, paske kò m, kò m vle posede les richesses de la terre, paske kò m se richès tè a li ye, kò m se pou latè li ye, que l'on veuille ou pas, kò m se richès terès, se pou tè a kò m ye. Sa vle di, le fè ke kò m apateni a la tè, nòmalman, kò m sipoze renmen tout sa k ap sot nan tè a. Menm lè w wè kay la, li byen bèl, byen sesi, byen sela, tout sa k fè l yo, yo te kreye a pati de la pousyè de la tè. Fè anba tè l sòti. Tout sa w wè ki egziste, se tè a k pwodui tout. Sof ke Bondye bay lòm entèlijans pou pirifye bagay yo ki vin rann yo vin genyen yon lòt, yon lòt estrikti, yon lòt baz. Sa vle di, li nètman nòmal, li trè nòmal pou kò m atache avèk lè byen disiba. Se li nòmal pou kò m atache avèk lè byen disiba. E kò m pa gon pa l ap fè, se rezon sa ki fè l ap rale lespri a pou l atache avèk lè byen disiba. Kèlkeswa sa m fè, kèlkeswa efò m ta fè, kò m ap toujou vle atache isiba. Poukisa? Paske mwen gen rapò, kò m gen rapò avèk, avèk la materyèl, lè materyèl. Kò m gen rapò avèk lè byen materyèl. Paske li kreye a pati de la pousyè de la tè. E tè se materyèl yo ye. Men lespri, non, gen yon gran diferans. E kounye a la, kisa k pral gen nan nanm nan? Anvan m vin la, ban m eseye dekòtike sa yo pou nou ki trè enpòtan. Li di, Alors Dieu étant lui-même Elohim, Genèse chapitre premye vèsè premye, li di, sètadi, twa an en, Pè, Fis, Sentespri, a kreye lòm triparti. L'homme est une trichotomie ou un ensemble de trois parties, à savoir l'esprit, l'âme et le corps. L'esprit, lui, te met en contact. Quel est le rôle de l'esprit? Notre première partie, ou la première partie que Dieu a créée pour l'homme, ki se l'esprit de l'homme qui a été bara, ou qui a été créé. Ki wòl li? Yo di ke lespri, lui, te met en contact avec Dieu. C'est le rôle de l'esprit. Wòl lespri nou. La m pa pale du Saint-Esprit non. M ap pale de première partie de l'homme. L'homme a trois parties. L'esprit, l'âme et le corps. La m ap pale de l'esprit de l'homme. L'esprit de l'homme. L'esprit de l'homme. Li di, l'esprit, lui, te met en contact avec Dieu et le monde spirituel. Poukisa ou di avec Dieu et le monde spirituel? Sa vle di lespri w pa sèlman pèmèt ke w konekte avèk les choses d'en haut, men li fè w konekte avèk tout sa ki gen rapò avèk la spiritualité. Se pa san rezon ou wè lòt la li deside pou l se gwo ougan, e paske lespri l konekte l avèk yon choz spirityèl. Kounye a la, kisa, kisa, kisa l kontinye pou l di? Li di, L'esprit de l'homme a trois dimensions, à savoir la communion. L'esprit de l'homme a trois dimensions, à savoir la communion. Ban m yon ti tan, silvouplè. La communion. L'esprit de l'homme, li gen twa dimansyon ladan l. Li gen twa dimansyon ladan l, ki se la communion. La communion. Eskize. la communion Oh my God. Wow. M ap pataje, m ap pataje sa yo nan nan deskripsyon an. W a chache la définition du communion. La communion, sa vle di se li pèmèt ke w konekte avèk Bondye. Li pèmèt ke w konekte avèk Bondye. Epi, Lespri gen 3 dimansyon ki se la communion, l'intrusion, epi la conscience. Malerezman, nou pa ka ba ou definisyon paske nou te prepare l, malerezman, li echape nou. Malerezman, men n ap pote l pou ou aprè. Li gen 3 pati, Lespri gen 3 pati, li gen kominyon, li pèmèt ke w rete an kominyon avèk Bondye. Entwisyon, entwisyon, se yon bagay ki pèmèt ke ou aprann yon bagay san ke, kòmsi li enstwi w, li montre w de bagay esansyèl ou enpòtan san ke ou pa fouye nan Bib. Pa egzanp, sa w ap tande aswè a la, gen bagay w ap tande la, l ap mande pou w fè yon gran rechèch, men lespri w ap deja pote yon konfimasyon ba ou pou l fè w santi èske sa m ap di an li apwouve, èske li verite, l ap fè w santi sa, paske li konekte avèk Bondye, se byen Bondye l ye. Epi la konsyans ki è toujou de lespri, la konsyans ki è toujou de lespri, sa vle di ki sa l fè li menm, li ede w, li ede w konsyantize tèt ou. Lè w fè yon erè, pa egzanp, lè w fè yon erè, oubyen lè w peche, premye bagay ki pral fè w santi ke wi sa se yon erè li ye, lespri w, l ap pèmèt ke w dekouvri verite a, paske li pral enstwi w, e sa fè li di dezyèm enstrisyon an, e dezyèm karakteristik ke lespri a gen lakay li, se entwisyon, lentwisyon, li enstwi w. Epi twazyèm bagay lan ki se lakonsyans. E mentnan, lam li menm ki sa l genyen? Lam, c'est ta personnalité ou encore la conscience du moi. L'âme, c'est ta personnalité ou encore la conscience du moi. L'âme a aussi trois dimensions. Ban m fè yon ti bak. Lespri, sa vle di otomatikman ou wè ou pa ka gen yon kominyon avèk Bondye. Otomatikman ou pa ka gen yon kominyon avèk Bondye, sa vle di ke lespri w mouri. Sa vle di ke lespri w li mouri. pral rale kò a. E sa fè, depi w kite lespri a mouri, pa gen anyen nan ou ankò ki bon, sou le plan espirityèl. Ebyen, kisa k vin rive? Li di ke premye dimansyon an ki se tes émotions, mwen esplike sa deja, m pa ka di twòp paske lè a ap avanse, epi ta volonté, ta volonté, la wi, la wi, la wi, lè m dakò pou m li bib, se pa lespri m ki fè l, se pa kò m ki fè l, men se nanm mwen ki mete yon volonte pèspektiv nan mwen pou m li bib. Lè m deside pou m al legliz, lè m deside m al travay, lè m deside, lè m gen yon volonte pou m ede moun, se pa lespri m ki fè l, se pa kò m ki fè l, men se nanm nan k fè l. Ha! Se menm jan tou, lè m deside, lè yon moun deside pou l pran yon bagay ki pa pou li, se nanm nan ènmi an gide. Ènmi an pa gen aksè avèk lespri w. Li pa ka touche lespri w paske li pa, e pou Bondye l ye. Li pa ka touche lespri w paske e pou Bondye l ye. Men nanm nan ka touche l paske gen yon pati nan ki, youn nan pati ki pèmèt ke nanm nan egziste a, li gen rapò avèk materyèl, ki se kò w. Se fizyon kò w e lespri w ki bay nesans a nanm ou. E akoz de sa, selon jan ou dirije kò, si w kite lespri a mouri, si w kite lespri a dekonekte ak Bondye ki pral pèmèt ke w tonbe nan sa ki gen rapò avèk lamò espirityèl lan, lè sa a, lè sa a, ou vin pèmèt ke nanm nan ap mennen kò a ak tout lespri w ki vin pase pa dèyè yo. Lè w ap viv pou Bondye dwat, lespri w, se li k ap mennen w. E sa fè Labib di, La chair est faible, mais l'esprit est bien disposé. Parce qu'il est vient de Dieu, parce qu'il vient de Dieu. Sa vle di otomatikman, ou deside ou gen volonte pou w fè yon bagay, kèlkeswa sa w ap fè a, kit li mal, kit li byen, sa e pa ni lespri Bondye kreye a, Bondye ba ou a ki fè l, ni kò a ki fè l, men se nanm nan, paske nanm nan li gen dimansyon sa a ladan, lakay li, ki se volonte. Ki se volonte. Epi dezyèm, alò, twazyèm dimansyon ke nanm nan gen lakay li, ke nanm nan genyen, se kisa li ye? Se entèlèk ou entèlijans. Premye dimansyon ke nanm nan gen lakay li, se emosyon, emosyon w ap degaje, sipriz, lè w fè w wont, lè w pa t atann yon bagay epi li frape lespri w fò, epi nanm nan tresayi de jwa oubyen tresayi de tristès, li degaje yon emosyon, swa kè w kontan, swa ou fache, swa ou kriye. Dezyèm dimansyon ki se volonte, se nanm nan k bay volonte, se nanm nan k fè w gen volonte, ou gen volonte pou w renmen a entèl, se nanm nan. Ou gen volonte pou adore Bondye, se nanm nan. Ou gen volon, moun lòt la gen volonte pou l al vòlò, se nanm nan. Lòt la gen volonte pou l twonpe mari l, se nanm nan. Pou l twonpe madanm li, se nanm nan k fè l. Paske sa ki gen rapò avèk volonte, li chita sou nanm nan ki pran nesans apati de la fusion du corps et de l'esprit. Epi, twazyèm bagay ke, twazyèm dimansyon ke nanm nan gen lakay li ki se entwisyon e la konsyans, ah, padon, se entèlèk ou entèlijans. Twazyèm bagay ke nanm nan, twazyèm dimansyon ke nanm nan gen lakay li, se entèlèk ou entèlijans. Lè w wè timoun nan rete l fò lekòl, se nanm nan. Se pa ni lespri w ki fè w fò lekòl, se pa ni kò w ki fè w fò lekòl. Se pa lespri w ki fè w fè anyen ki gen rapò avèk entèlijans oubyen entèlektyèl ou. Tout sa w aprann, se pa lespri w, se pa kò w ki fè l, se nanm nan, se nanm nan. E sa fè lakay nou nan kilti ayisyèn nan, lòske w wè yon timoun pa ka aprann, oubyen lòske w gade entèl wè l ap fè yon seri de aksyon ki pa nòmal, epi w wè paran an oubyen granparan oubyen yon vwazen deklare di, Ey, entèl, nanm ou pa sou ou. E entèl, men misye gèlè pa gen nanm ni sou li. Oh yo vann nanm misye. Sa vle di depi moun nan pa gen nanm ni sou li, li vin sòt. Li vin sòt. Se pou moutre w ke youn nan fason ke èlmi an pral itilize pou l dekonekte w ak Bondye, pou l rann ou sòt, se nanm ou l pral frape. E ou pral wè sa trè byento paske se nanm nan ki pral gen aksè pou rejwenn li nan sejou dè mò. Lè n rive nan mistè de la mò, w ap wè sa. Yeah! Lòske w wè ènmi an, li enpeche w li Labib pou w pa gen gran konesans an sa ki gen atrè avèk lè choz espirityèl, sa a, li pa sot lòt kote, li pa, ènmi an pa itilize lòt pati nan kò imen an, se nanm nan l itilize. Se nanm nan l atake. Paske le dyab pa ka manyen lespri a, paske lespri a, li apateni avèk Dye. Lespri a gen, se pou Bondye l ye, ènmi an pa ka manyen l. Ènmi an pa ka touche lespri w. Kò w, li ka touche kò w, se aprè l fin frape nanm nan. E sa fè l ka touche nanm nan, m ap redi l ankò pou w ka kenbe sa, se paske nanm nan, li pran nesans. Nanm nan pa kreye, men l pran nesans. Nanm nan pa kreye. Nanm nan pran nesans a pati de la fusion du corps et de l'esprit. Se sa fè w ap wè nan Jenèz li di ke Dieu créa l'homme, créa, créa. Lè l di créa l'homme, lòm nan se lespri ak lòm nan. Lòm nan se lespri a ki lòm nan. Kò imen an oubyen kò lòm nan li kreye a pati de la poussière. Men l'esprit de l'homme a été créé, a été créé à partir de l'esprit de Dieu. Lespri de lòm pa gen anyen ki sanble avè l sou latè, ki gen rapò avèk, lespri nou pa gen rapò avèk les choses matérielles. Lespri nou pa materyalis. Non, e sa fè èlmi an pa ka touche l. Men kanta sa ki gen atrè avèk kò e nanm nan, li ka touche l. Poukisa li ka touche kò? Se paske kò a, li te fòme a pati de la pousyè de la tè. E sa ki kreye avèk latè, Li pou latè, l ap ret anba. Men sa ki te kreye avèk Lespri Bondye, ki se lespri lòm nan, li gen pou l tounen al jwenn mèt li. E nanm nan kounye a, ki sa k fè ènmi an pral gen aksè avè l? Se paske gen yon pati, ann di ke youn nan bagay ki pèmèt ke nanm nan egziste, ki se kò nou, li gen atrè, li gen yon liy, li gen yon paralèl. Li gen yon flèch, li gen yon kòd ki mare l avèk les choses matérielles. E kounye a la, puiske l vin pran nesans apati de menm kò sa a, nanm mwen vin pran nesans apati de menm kò sa a, li vin pèmèt ke nanm nan, li gen yon pati materyèl lakay li, e lespri a ki te mete ansanm avèk kò a pou nanm nan egziste an, lespri a ki gen rapò avèk les choses d'en haut, li pèmèt ke nanm nan kounye a li vin genyen Choses d'en haut. Kounye a la, nanm mwen pral rete konekte oubyen branche, pousantaj lan pral pi fò anwo, se si lespri a ke Bondye met lakay mwen pa mouri. Se si lespri a ke Bondye mete lakay mwen pa mouri, se si m pa mouri espirityèlman, lè sa nanm mwen l ap rete chita sou les choses spirituelles, menm lè l ap ede m pou m grandi materyèl, men l p ap kite les choses matérielles mennen m. M pa konn si w konprann mwen aswè a. Se te twazyèm dimansyon ke nanm nan gen lakay li. E lam, e, e le kò. Le kò li menm tèlman e pa, anfen. Le kò li menm li konpoze de manb e de 5 sans. Se sa fè lè yon moun wè w kite se kò w k ap mennen w, w ap plis kwè sèlman nan abiman, nan defòme tèt ou. Fè gwo tchas, fè sesi, fè sela, mete sesi nan zong, mete fo cheve, mete sesi. W ap wè, w ap anbeli kò a, men nanm nan avèk lespri a, ou p ap nouri yo. Paske kò a, li sèlman gen manb epi l gen 5 sans. Ou konn 5 sans yo deja. Ou konn 5 sans yo deja. L'ouïe, la vue, l'odorat, le goût et le toucher. Kòm, wè, goute, touche, fè tout bagay. Men sa ki gen rapò avèk les choses spirituelles, kò m pa gen anyen pou l wè a sa. Se mennen y ap mennen n. E sa fè w ap wè l dèyè nan liy nan. Lespri an premye, nanm nan an dezyèm, epi ou pral wè kò a. E sa fè David di, Mon âme bénit Letènèl. Lòt sèvitè yo di sa tou. Mon âme bénit Letènèl. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. E aprè, li pral di, il faut que tous ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. Tout nanm ki dwe adore Bondye, li dwe adore l en esprit. Sa vle di, faudrait-il que l'esprit de Dieu soit en action. Se sa lòm. L'homme composé de trois parties, mais Dieu a créé l'un, Dieu a créé l'une de ces trois parties, et Dieu a formé l'une de ces trois parties, et l'autre a pris naissance à partir de la fusion des deux parties que Dieu a créées. Lòm gen twa pati lakay li ki se lespri l, nanm ni epi kò l. Bondye gen youn nan yo li kreye, ki se lespri a. Gen youn nan yo ankò li fòme, ki se kò a, epi nanm nan ki pran nesans apati dè de pati ke Dye a kreye. Lòske yo met tèt yo ansanm, yo vin bay nesans avèk nanm nan. Se sa nou ye. Kounye a la, sa ki enpòtan, qu'est-ce que la mort? E avan m antre nan qu'est-ce que la mort, apre ke Bondye fin kreye sa, fin fè sa yo, li kreye l'esprit de l'homme, li fòme le corps de l'homme, epi li, le corps de l'homme et l'esprit de l'homme vin fizyone tèt yo, yo vin bay nesans avèk nanm nan, epi lè sa, lòm vin gen sa yo gen, yo rele accès à la vie. Yo vin an vi, yo vin ka mouvmante, panse, reyaji, aji, fè des actions, fè tout bagay. Paske yo fòme, yo kreye, yo ne. Men kounya, èske lòm la pou toutan? Non. Li gen yon bagay ki rele lamò, yon eta, yon eta ki rele lamò, ke lòm gen pou pase ladan l. Men kounya la, lè nou pase nan eta sa, kisa k pral rive? Se la kesyon poze. Kisa k pral rive nan eta sa? Kòman sa pral ye? Piske m aprann ke Bondye te kreye lespri m apati de li menm, oke, li vini, li fòme kò m apati de la pousyè de la tè, oke, epi lè yo fizyone, li vin ban m nanm nan, oke, vin fè mwen egziste. Men kounya la, lè m mouri, kote lespri sa Bondye te kreye, te kreye an, ki te sot nan li, li te met nan mwen an, kote l prale? Epi kò sa a, kò sa a ke Bondye fòme apati de la pousyè de la tè la, kote l prale? Epi nanm sa a ki vin, lè kò a avèk nanm nan fizyone, ki vin egziste a, kote l prale? La, fò m konnen bagay sa yo. Etanke kretyen, mwen menm mwen ba w, mwen konseye w ke sa li trè enpòtan pou ou, fòk ou konnen l. Ou pa ka viv pou w pa konnen kòman w te kreye, pou w pa konn kiyès ou ye, pou w pa konn kote w prale. Mwen wè li pa nòmal. Mwen wè li trè, li pa nòmal ditou. Qu'est-ce que la mort? C'est la grande question, la deuxième grande question. La première question qui était, qu'est-ce que l'homme? Et la deuxième grande question qui est, qu'est-ce que la mort? Waw! Anpil, se yon bagay anpil moun pè, men la Bible deklare ke la mort se yon gen li ye pou les chrétiens, les nés de nouveau. La mort c'est une séparation ou une rupture et nous avons deux types de mort. Lanmò se yon separasyon li ye. Menm lan, menm jan lè Bondye t ap fè lòm, se te yon, se te kontrè separasyon, se te yon inyon, se te yon rankont, se te yon rasanbleman li te ye. Ebyen, se menm jan tou, lè, lòske lanmò pral frape lòm, se ap yon separasyon oubyen yon ripti. E kòmsi m gen yon bout baton la, m kase l. M kase l, m kase l jiskaske m fè l fè plizyè moso, m dwe fè l fè, epi m voye yo chak nan yon kwen. Se sa lamò. E piske w di se yon ripti, se yon separasyon, se separasyon de 3 bagay sa yo ki te ini. 3 bagay sa yo ki te ini. Se te lespri m, kò m, epi nanm mwen ki te ini, ki te fè m egziste, ki fè w egziste. Enben, lòske lamò pral frape w, se 3 bagay sa yo ki pral separe. Kò a pral separe ak lespri a, lespri a pral separe ak kò a, e yo tou de pral separe avèk nanm nan. Men ki kote yo prale? Èske y ap fè menm wout? Èske y ap lage? Èske depi m fin mouri, nanm nan al fè wout li, sa fini, kò a al fè wout li, sa fini, lespri a al fè wout li, sa fini? Non! Daprè Labib, se non. Ann avanse. Gen de tip de mò. Il y a la mort spirituelle et la mort physique. La mort spirituelle. Parlons d'abord de la mort spirituelle. M ta renmen w tande byen sa m ap di an. E si w gen Bib, li l paske nou pral fè w fè lekti, ouvè Bib ou, Pran plim ou, pran kaye w. L'Éternel donna cet ordre à l'homme, tu pourras manger tous les arbres. Tu pourras manger de tous les arbres du jardin, mais tu ne mangeras pas l'arbre de la connaissance du bien et du mal, car le jour où tu en mangeras, tu mourras. Ça, c'est ce que Dieu dit à Adam dans le jardin d'Éden. Bondye di Adan, ou gen aksè pou manje tout fwi ki la. Men kanta sa ki gen rapò avèk lavi, la connaissance du bien et du mal, pa manyen l. Paske, pandan ke, gon bagay, gon sekrè ki trè enpòtan ke Bondye deplwaye nan pawòl sa l di la. Li di, gen fwi sa ki gen rapò avèk la connaissance du bien et du mal. Li di pa manje l. Epi l di, car le jour où tu mangeras, tu mourras. Kòman fè yon bagay ki gen, ki ban m, ki ap ban m konesans ant byen e mal, si m manyen l, se mouri m ap mouri? M sipoze jwenn konesans. Sa vle di kisa? Se pa tout konesans ki bon pou lòm. Se yon fason pou Bondye di w, se pa tout bagay ou oblije al chache konnen. Paske gen bagay ou konnen, l ap mennen w dirèkteman a la mò espirityèl. Se sa k rive Adan. Se vre, fwi a, li ouvè, fwi sa a, oubyen arb sa a, li bay konesans, li ouvè je w pou w konnen, pou w gen konesans ant le byen e le mal, men pa kont, gen konesans ou fin gen lakay ou, l ap mennen w dirèkteman a lamò. E pa sèlman lamò espirityèl, gen bagay w al chache konnen, l ap tiye kò a fizikman, l ap tiye kò a, w ap pèdi lavi w. Paske se pa tout bagay ke ou sipoze chache konnen. Epi ki sa k rive la? Pou mwen pale de lamò fizik, alò, padon, lamò espirityèl, Bondye di sa, epi li di, le jour où l'homme a mangé le fruit défendu, il est mort dans son esprit. Tande byen, il est mort dans son esprit. Il a été séparé de Dieu et son esprit est éteint du fait de sa déconnexion d'avec Dieu. Otomatikman ou mouri spirityèl, ou tiye lespri a ke Bondye te bara oubyen kreye. Bara, pa bliye m te di sa pou moun ki fèk moute yo, bara se le vèb kreye an ebre. Bara e yatsar se le vèb fòme an ebre. Bara ki signifi kreye a pati de ryen ou a pati di neyan e yatsar ki signifi kreye a fòme a pati de la pousyè de la tè. Otomatikman ou dezobeyi Bondye, premye bagay ki rive, lespri Bondye mete nan ou a, ki se byen prive l la, ebyen li etenn lakay ou. Kounye a la, li te nan tèt, li te plase an premye nan lavi lòm, kounye a li pral pase pa dèyè. Kounye a la, sa k pral vin devan, se nanm nan ki pran nesans apati de la fusion du corps et de l'âme. E otomatikman se nanm nan k ap mennen w, li pral plis baze sou emosyon w ak volonte pa w. E sa fè w apre nan la definition de l'âme, li pale de sa w ye, de la connaissance du moi, de ce que je suis. E sa te rive Joseph. Ebyen, li di ki sa? Et que l'esprit retourne, oh, pardon, pardon. Il n'était plus esprit, âme et corps, il est devenu âme, corps et esprit. Se sa m fèk sot di la. Otomatikman ou mouri espirityèlman, lespri a pase pa dèyè. Lespri a te nan tèt, te nan tèt, li te espri, se te espri, âme et corps. Otomatikman ou separe ak Bondye, ou vin frape pa eta sa ki se lamò espirityèl, lè sa, lespri a vin pase pa dèyè, ou vin gen nan tèt kòmansman an, ou vin gen âme, corps et esprit, paske espri a, li mouri. E m ap ba w konsèy sa aswè a, ou ka mouri espirityèlman plizyè fwa, men bat pou pa frape pa tou lè de mò sa yo an menm tan. Pa egzanp, pa kite lamò espirityèl frape w e pou lamò fizik frape w an menm tan, paske depi w kite sa rive w, ou gen bon echèk ki ekri lakay ou. Ou echwe nan misyon w. Ou ka mouri espirityèlman. Nou tout frape pa mò sa a. Paske otomatikman ou dezobeyi Bondye, otomatikman mwen dezobeyi Bondye, mwen frape par la mort spirituelle. E pou m kapab rejwenn lavi espirityèl lan, il faudrait-il que m antre nan yon priyè du pardon pou m kapab rekonekte, pou m kapab rebay lespri sa a lavi, pou m kapab vin genyen lavi espirityèl. E mentnan, kisa k vin rive? Otomatikman, lespri w mouri, sètadi qu'il marchait maintenant avec son propre raisonnement. Il est devenu un homme animal, c'est ça la mort spirituelle, la séparation d'avec Dieu. Lanmò espirityèl pa gen twòp definisyon, pa gen twòp esplikasyon. Otomatikman, w dezobeyi Bondye, ou mouri espirityèlman. Pa gen anyen, pa gen asòti de la. Otomatikman, Bondye te di m pou m fè yon bagay, m pa fè l, mwen mouri espirityèlman. M frape pa lamò espirityèl. Si w konprann, mete nan kòmantè a, di ou la. Di ou la. Pa bliye ke mwen te di sa, Dye kominike m pou m priye, pou m fè yon priyè ki titre Liberté dans le sommeil. Liberté dans votre sommeil. Gen moun lè yap ki pa janm, nwit yo pa janm trankil. M vin ap eseye konprann se rezon sa ki fè ke mwen te vin la a 9 è 27. Pa kont, m te sipoze la 7 è 30. Gon rezon pou sa, paske rien ne fait pour rien. Sitou lè se sèvant Bondye yo, se sèvitè Bondye yo ye. Lòske w wè gon planifikasyon ki te fèt epi w wè sa pase yon lòt fason, ou pa bezwen bay tèt ou twòp pwoblèm. Ann avanse. Nou pale de lamò espirityèl. Mentnan lamò fizik. Lamò fizik. C'est quoi la mort physique? La mort physique, c'est la séparation de ton esprit avec ton corps. La mort physique, c'est la séparation de ton esprit avec ton corps. Otomatikman, kò, lespri m separe avèk kò m, menm lè m pa tande pale de nanm nan, m mouri fizikman. M pa konn anyen ankò. C'est fini. Depi lespri a ke Bondye te bara oubyen kreye, li separe avèk kò a ke Bondye te yatsar oubyen fòme, ebyen, mwen mouri. Se moun ki pral regle tout bagay pou mwen. Se moun ki pral chanje rad sou mwen, met kostim, benyen, met kostim sou mwen, epi chante antèman m, foure m nan tonbo. Paske mwen mouri la a. E sa fè m di w sa, pa kite lamò fizik, lamò espirityèl la pou dezè, pou yon jounen pase sou li. Pa kite sa rive. Paske lamò espirityèl la, depi w mouri espirityèl, w al mouri fizikman, ebyen w la pou lanfè. E sa fè, nou ka dakò lamò, lamò fizik la, men pa tolere lamò espirityèl la. Sitou pou ou menm ki fè gwo eksperyans ak Bondye. La mort physique, c'est la séparation de ton esprit avec ton corps. Ecclésiaste chapitre 12 verset 7. Pran Bib ou. Ecclésiaste chapitre 12 le verset 7. Il dit, avant que la poussière retourne à la terre comme elle y était, et que l'esprit retourne à Dieu qui l'a donné, et que l'esprit retourne à Dieu qui l'a donné. Il dit, avant que la poussière retourne à la terre, avant que la poussière, avant que le corps de l'homme retourne, avant que notre corps retourne à la poussière de la terre et que notre esprit retourne à Dieu qui l'a donné. Ou wè ki bò lespri ap tounen? Lespri ap tounen al jwenn Bondye, epi kò a ap tounen anba tè a. Mentnan, e lam? N ap vini avèk sa. Il dit que ce verset explique que, ce verset explique qu'à la mort physique, le corps retourne à la poussière de la terre. Pa gen a sòti de la, d'où il a été yatsar, l'esprit retourne vers Dieu qui l'a bara, ou qui l'a formé, alors qui l'a créé, pardon. Mais l'âme s'en va dans l'au-delà. Paske nanm nan, li gen rapò avèk avèk la materi a, les choses matérielles, epi li gen rapò avèk les choses spirituelles. Kounye a la, l oblije ale dans l'au-delà. L oblije ale dans l'au-delà pou l tann jijman. Apre jijman, kounye a l ap konnen ki kote li pral repoze. Men lespri a al jwenn mèt li, epi kò a al anba a, al kote yo te pran n nan, epi nanm nan, l ale dans l'au-delà. Nou pral avèk, nou pral vini avèk la définition de l'au-delà. L'au-delà, c'est le lieu du jugement Comme il est écrit dans Hébreux, pran liv, pran Bib ou, Hébreux chapitre 9, verset 27. Hébreux chapitre 9, verset 27, il dit, Et comme il est réservé aux hommes de mourir une seule fois, après quoi vient le jugement. L'au-delà, c'est le lieu du jugement. Ban m ba nou yon gran definisyon avèk yon tèks ki gen rapò avèk l'au-delà. L'au-delà, le lieu du jugement des âmes. Nou pral yon ti jan trè rapid paske lè a li ap mache. L'au-delà, c'est le lieu du jugement des âmes, le lieu du jugement des âmes, pas de l'esprit, pas du corps. Kò m pa gen rapò avèk jijman. Lespri m pa gen rapò ak jijman. Bagay sa ou sipoze konnen yo, etanke kretyen. Kò m pa gen rapò ak jijman. Lespri m pa gen rapò ak jijman. Se sa fè m pral di w, ou menm ki kite kò w ap mennen w, malè pou ou. Ou menm ki kite kò w ap fè w fè sa w vle, pandan ke ou bliye si se lespri a k pou mennen w, w ap, m regrèt sa pou ou. Paske kò m p ap konn anyen. Li pa gen rapò a jijman, se nanm nan k pral jije. Poukisa nanm nan pral jije? M te di sa talè a. Nanm nan gen 3 3 dimansyon ladan l. Nanm nan gen 3 dimansyon ladan l. Les 3 dimensions de l'âme ki se emosyon w, kòman w te jere emosyon w lè w te an vi, volonte w, kòman, kisa k te volonte, kòman w te gide volonte w, entèlèk ou, kòman w te jere entèlijans ou. Se sa k fè. Se nanm nan k pral jije, paske se nanm nan k gen rapò avèk emosyon w, se nanm nan k gen rapò avèk avèk volonte w, e se nanm nan ki gen rapò avèk entèlijans ou. Se sa fè se li menm ki pral jije. E sa fè Labib di ke la chè è fèb, men lespri è byen dispoze. Si w kite lespri w dirije w, nanm nan kounye a la l ap swiv lespri a. E kounye a, lefè ke nanm nan swiv lespri a, se nanm nan ak lespri a ki pral gide kò a. E sa fè w ap wè kò a vin nan twazyèm pati, lòske w pa mouri espirityèlman. Depi w pa mouri espirityèlman, kò w vin plase an twazyèm pati. Se kò ki twazyèm pati ki ap pran desizyon. L ap pran desizyon apre lespri w fin deside, se nanm ou k ap deside. Paske nanm ou, li gen rapò avèk lavolonte. Apre lespri w fin depoze, fin deside, se nanm nan k deside, e kounye a lefè ke lespri w ak nanm ou deside, kò a oblije mache sou prensip nanm nan, a lespri avèk nanm nan. Men si kounye a la, ou mouri espirityèlman, kounye a se nanm nan k pral deside, e otomatikman nanm nan deside, kounye a apre nanm nan, se kò a k vini. Kounye a l ap difisil pou kò a refize. Paske li pa gen 2 chèf k ap gide l. Menm jan nou di l, la majorite ranpòt. Depi nanm nan fin deside kò m dakò, lespri m mouri. Kounye a e trennen y ap trennen lespri m wi. Labib di la chair est faible, mais l'esprit est bien disposé. Se si n pa touye lespri a. Se si n pa touye lespri a. Ann avanse pou nou wè. Li di ke le lieu du jugement des âmes des morts et une bifurcation. Alors, bifurcation, une bifurcation. C'est-à-dire un carrefour à deux chemins. Un carrefour à deux chemins, droite et gauche. Comme Esaïe a si bien dit, dans Esaïe chapitre 30, verset 21. Pran Bib ou, pran Bib ou. Pran Bib ou, Esaïe chapitre 30, verset 21, li di, Tes oreilles entendront derrière toi la voix qui te dira, oubyen qui dira, la voix qui dira, Voici le chemin, marchez-y, car vous iriez, vous iriez à droite, vous iriez à droite ou vous iriez à gauche. Kafou sa a, li gen de chemen. Se swa m fè adwat oubyen m fè agoch. Swa m fè adwat oubyen m fè agoch. Pa gen twa kafou, pa gen kat kafou, gen de kafou. Se la, se la définition de l'au-delà. Sa vle di otomatikman, Mwen mouri, nanm nan, li prale au-delà. Li prale pou l ale nan lieu du jugement an. E lòske m fin jije, sa vle di m kanpe nan kafou a, m poko konn si pou m fè adwat. Nanm nan poko konn si pou l fè adwat, ni pou l ni si pou l fè agoch, sof ke l kanpe nan kafou a, l ap tann jijman l. E aprè jijman an, selon èv li, Si se te kò l ki t ap mennen lespri a, ki si se te kò a avèk nanm nan ki t ap trennen lespri a ki te mouri espirityèlman, ou deja fè adwa agoch. Men si se lespri a avèk nanm nan ki t ap mennen kò a, ebyen ou mèt al adwat, paske Labib di sa klè. La chair est faible, mais l'esprit est bien disposé. Lespri a dispoze pou l mennen w dirèkteman menm kote l gen pou l retounen an. Lespri a prè pou l mennen nanm nan kote l te ye avan l te vin nan lòm nan, ki se lakay Bondye. Men se si l dakò pou nanm, pou lespri a gide l. Ann avanse pou nou wè, li di, ladwat, si m pale de ladwat e lagoch, fò m ka di w sa ladwat ye. La droite c'est la porte qui mène au paradis. Gen moun ki di depi l mouri, li tou al nan syèl. Non, ou prale o paradi oubyen o sen d'Abraham. Le lieu du repos de la sort une grande lumière et louange à Dieu. Sa vle di, nan adwat la, lè w vire, alò, lè w vire adwat la, li pral mennen w nan yon lye pou al pran yon ti repo. Mwen m pran egzanp avè w trè klè. Si pa egzanp ou gen yon gwoup moun k ap travay avè w, ou di mesye lè n fin travay, men m gen pou m al yon lòt, selon jan n fè travay nou an byen, m gen pou m vwayaje avèk nou. Sa vle di, nèg yo ap annik fin travay, ou annik pran yo sou chantye a, ou al monte avyon avè yo, vwayaje avè yo. Non! Ou gen pou prepare yon kote pou nèg yo benyen. Ou gen pou prepare yon kote pou di mesye lè n fin manje al la a, n ap jwenn rad pou met sou nou. Lè n fin met rad sou nou al la a, n ap jwenn manje pou n manje. Depi la, nèg yo ap kòmanse pran sant vwayaj la. Se menm bagay avèk Bondye. Lòske ou fin travay, ou fin batay, ou fin goumen sou latè, paske la, salmis la pral chante yon kantik pou l di, il est une sainte guerre, sainte guerre, il est une combat divin entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien. Sa vle di, lè w fin batay sou latè, si w batay byen, Bondye gen pou l tann ou, Bondye gen pou l tann ou, hein, pou l al mete w nan yon lieu du repos au sein d'Abraham ou au paradis. E lè w nan paradi a, li di la, li di nan paradi an, gen yon limyè ki la, ki so, ki ap, kòmsi ki kouvri paradi. Se limyè du royaume de Dieu ki reflete nan paradi, nan lieu repo a, limyè a reflete la. E kounya la, le fait que m nan lieu repo a, m te mache byen, ebyen kounya m kòmanse pran sant pa royaume de Dieu. Pandan m nan paradi, m ap pran sant wayòm Bondye. Sa vle di ou panse ou pral sot la ou ap tou moute nan wayòm Bondye. Non, ou gen pou al pran ti repo avan. Non, valè goumen n goumen, pastè yo, pastè Wilbert valè goumen, pastè Paul valè goumen, madan pastè, dam misyonè yo valè goumen n goumen. Nou pa pran sot sou latè konsa epi n al nan wayòm Bondye. Non, fò n repoze avan. Sa vle di avan jijman an, nou pap lage tankou ti kabrit, nou pap lage tankou egare. Bondye gon kote li prepare, kote sa rele paradi ou le sein d'Abraham. M pral pran egzanp ki trè klè avè w, ou konn istwa sa. Istwa nonm rich la avèk Lazare. Lazare, nonm rich la ap byen viv, Lazare menm ap manje tenten, ap manje bagay li pa, rès bagay. Lè yo mouri, kisa k vin rive? Ki sa k vin rive? Se pa nan syèl, se pa nan wayòm Bondye non yo te tou ale. Non. Ebyen, Laza ale o paradi o sen d'Abraram, epi nonm rich la li menm, l ale nan lye touman. Nan lye touman, nan kote l kòmanse ap manje dan. Li poko rive nan lanfè, li kòmanse ap manje dan. M pral, ou pral wè sa talè. Kounye a, ki sa k vin rive? Lè w rive nan paradi, w ap pran sant, w ap pran sant wayòm Bondye. Epi l di, li di, Abraram, Abraram, li di, silvouplè, silvouplè, bay, bay Laza, oubyen bay nonm pòv la, tanpri, chans pou l tranpe dwèt li nan yon ti dlo, vin met nan bouch mwen. Sa vle di, kote l ye a, li pran sant lanfè. Kot nonm rich la ye a, li pran sant lanfè. Men kote Laza ye a, Laza pran sant wayòm Bondye, paske l te osen d'Abraram. Li te osen, li te osen d'Abraram. Pa kont, la dwat, la, alò, la goch, padon, la goch, se la pòt ki mèn o sejou dè mò. La pòt ki mèn o sejou dè mò, ou ankò aple le lieu de tournement. La porte qui mène au séjour des morts, ou ankò aple le lieu de tourment. Pa bliye talè a m te di w au sein d'Abraham ou au paradis gen yon ti limyè k ap reflete epi gen ti louranj e ti louranj pou Bondye k ap fèt o paradi o sen d'Abraram, se poko nan wayòm Bondye. Se menm jan tou, agoch, nan lye de touman an, nan lye de touman an, oubyen sejou dè mò a, li di kisa? Li di, De là sort une fumée noire. Se pa dife k genyen non, men gon lafimen nwa k ap antre anndan sejou dè mò, gon lafimen nwa k ap antre anndan lye de touman an. Gon lafimen nwa k ap antre, gon lafimen nwa k ap penetre. Epi kisa l di? Epi, il y a des cris de gémissement et de pleurs. Se poko nan lanfè non yo ye. Nan sejou dè mò. Nan lye de touman yo ye, ebyen labib rakonte ke genyen grens, gen kri, gen kri, gen plè, gen yon lafime nwa k ap desann. Men o paradi ou o sen d'Abraham, le lieu des gens nés de nouveau, lè yo mouri yo gen pou yo ale, la yo gen pou yo repoze. Yo gen pou yo repoze. Mwen menm avè w, an nou goumen pou nou repoze. N ap apwoche pou lafen. Li di, Alors celui qui est né de nouveau, selon Jean 3 verset 3, et qui mort de la mort des justes, selon Nombre 23 verset 10, entre à droite. Men moun k ap antre adwat, ou dizon, moun k ap antre o paradi ou o sen d'Abraham. Selon Jean 23 verset 3, se moun ki né de nouveau et qui mort de la mort des justes, selon Nombre 23, le verset 10. Moun sa yo ap antre adwat. Men les chrétiens chanèl. Mande Bondye pou l chase espri chanalite lakay mwen chak jou. Mande Bondye pou l chase espri chanalite lakay ou chak jou. Men les chrétiens chanèl et les païens. Pa kite Bondye, pa kite yon payen an nan legliz. Selon 1 Corinthiens chapitre 6 verset 9 et 10. N'hériteront point le royaume de Dieu. La droite, c'est le paradis et après le jugement du trône blanc, le jugement dernier, ceux qui sont dans le paradis hériteront la nouvelle Jérusalem, c'est la vie éternelle. Et la gauche, c'est le séjour des morts après le jugement dernier. Après le jugement dernier, le séjour des morts et la mort seront jetés dans la géhenne. C'est la mort éternelle. Je prends aujourd'hui à témoin contre vous le ciel et la terre. J'ai mis devant toi la vie et la mort, la bénédiction et la malédiction. Choisis la vie afin que tu vives et toi et ta postérité, selon Deutéronome chapitre 30, verset 19. Et en conclusion, je dirais, l'homme n'est pas maître de son souffle pour pouvoir le retenir. Il n'y a aucune puissance sur le jour de la mort. Il n'y a point de délivrance dans ce combat, selon Ecclésiaste chapitre 8, verset 8. Pou nou fini ankò, n ap di w sa an konklizyon. Nou pa mèt souf la. Se sa fè, li te kreye apati de limateryèl. Li te kreye apati de ryen, apati di neyan. Se Bondye mèt li. Li di nou pa mèt souf la pou nou ta gen pouvwa pou n kenbe l lè jou sa va rive pou lamò fizik frape nou. Li di pa gen okenn pwisans sou jou sa. E pa gen okenn delivrans nan konba sa. Lè jou a rive pou mouri, pa gen anyen k ap ka kenbe u. Pa gen anyen k ka epanye u. Je vous conseille ce soir à bien compter vos jours afin que tu sois heureux dans le paradis ou dans le sein d'Abraham. Alelouya. Se te sijè nou pou aswè a. Se te Qu'est-ce que l'homme et le mystère de la mort. Nou swete aske ou te la, ou te tande, ou konprann. E ke Bondye li menm kapab ede w pou fè plis rechèch, pou kapab amelyore konesans ou. Ke nanm ou kapab. pataj kapab motive w pou kapab genyen sa yo rele volonte pou kapab fè rechèch esansyèl yo pou konnen kiyès ou ye sou latè a. Pwochen emisyon n ap gen pou nou fè la, se yon emisyon de glwa e de priyè. N ap vini nan 7 è 30. N ap mande Bondye pou pèmèt ke lè a li pa fè nou defo. N ap vini adore ansanm. N ap vini adore ansanm. N ap itilize adorasyon anrejistre yo. E n ap pale, n ap pwononse de benediksyon. N ap pwononse, n ap fè de priyè pwofetik. Konsa, n ap motive w avan w dòmi pou w pase moman nan kabann ou, nan chanm ou ak timoun ou. E nou swete si w pa travay nan jou sa, ki ap lendi, 7 è 30, gentan pataje sa avèk pitit ou, pataje sa avèk mari w, madanm ou. Fè l reyini nan lè sa pou nou kapab lapriyè ansanm. Fè l reyini nan lè sa pou nou kapab lapriyè ansanm. E mwen, mwen di w sa, m ap prepare lavi m pou l kapab yon sijè de glwa pou Bondye atravè benediksyon ke w pral resevwa nan emisyon sa. Nou pral priye pou nou kapab ale. Se te yon plezi pou nou te ansanm avèk ou. Malerezman, nou pa konn ki moun ki ansanm avèk nou. Nou pa konn kiyès ki ansanm avèk nou. Sa t ap fè nou plezi, nou fè nou wè frè Ricardo la. Men m t ap renmen pou ou menm ki la, jis kite non anba l. Pandan ke nou pral priye, n a pwofite site non nan priyè a. N a pwofite leve w bay Bondye. Si w gen posiblite pou sèlman ale nan kòmantè lan, ekri non w sèlman. Pandan ke nou pral priye. Priyè nou aswè an se pou ke Se pou ke Bondye kapab Se pou ke Bondye kapab ede w pou prepare lavi w pou pa fè wout goch goch la, pou pa ale bò kote wout goch la mennen w a goch ki se le séjour des morts. Men pou ale dirèkteman, alelouya, pou ale dirèkteman adwat. Se pou Bondye gide w pou fè adwat. Nou pral priye Bondye aswè. M ap tann nou. M ap tann nou pou ekri non w, pou m kapab wè non w, pou m kapab leve w nan lapriyè. Ou mèt fè Bondye konfyans. Nou garanti w, w ap resevwa benediksyon l. Célinie Datus, ke Bondye beni w. Nimewo telefòn nou se 561 993 0708. Si w gen yon bezwen espesyal, ekri nou kounye a. WhatsApp, text, ekri nou, di nou men kisa w bezwen, n ap leve w nan lapriyè. Gloire à Jésus. Ke Bondye gide pa w aswè a. Mwen pwononse libète, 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 libète nan fanmi w aswè a. Kèlkeswa pòt ki te ouvè sou lavi w ki pèmèt ke èlmi te konn vin bat ou nan dòmi, nou fèmen aswè a o non de Jezi Kris. Kèlkeswa moun ke demon te konn vin kouche nan dòmi, m deklare dans le nom puissant de Jésus ke alyans sa tonbe aswè a o non de Jezi. Si w ka pran jenou lakay ou, si w ka pran jenou lakay ou, pran jenou. Si w ka desann sou kabann ou, desann devan kabann nan. Si w ka kenbe men madanm ou, kenbe men madanm ou, kenbe men pitit ou aswè a, nou pral priye. Pafwa ou konn al kouche ou panse timoun ou dòmi byen epoutan non, li pa dòmi byen. Gen espri k ap mal gide l, k ap mal mennen l nan somèy li. Dieu de grâce, de bonté et de miséricorde, celui qui vit éternellement, celui, lorsqu'il parle, la terre tremble et ce qu'il dit arrive. Seyè, aswè a, men nou apwoche. Sèvitè Néhémie Joseph apwoche devan fas ou aswè a. Se pa yon enkoni, se pa yon moun k ap apwoche devan w premyè fwa. Se pa yon moun, Senyè, ke w pa konnen. Se pa yon moun ke w pa renmen. Se pa yon moun ke w pa chwazi. Senyè, ou konn vwa sa, ou konn pèsonaj sa. E ou gentan konn ki rezon, Senyè, ki fè nou apwoche devan w aswè a. Dabò, n ap di w mèsi. Mèsi pou levanjil, mèsi pou lapwisans, mèsi pou lotorite, mèsi pou lafòs, mèsi pou lonksyon diven. Se aswè a, men n apwoche, n apwoche, Senyè Dye Toupwisan, avèk lavi espirityèl nou. Pou nou di w mèsi paske w pèmèt ke nou gen yon koneksyon avè w, ki fè nou ka pran yon seri de desizyon, ka fè yon seri de deklarasyon, Senyè, ki ap gen rapò avèk la voix de l'évangile ki pral debouche, Senyè, sou la nécessité des gens qui nous écoutent ce soir. Se aswè a nou leve Pè Selès chak grenn moun ki ap swiv nou la. Nou leve Pè Selès madanm nou, pitit nou ba ou. Nou leve Senyè chak grenn moun Pè Selès a tout fanmi li, madan marye, mesye marye. Nou leve devan w aswè a Bondye fidèl, nou leve devan w aswè a le roi de gloire, le Dieu des dieux, celui qui a le pouvoir de donner la liberté, de partager, une puissance. Se nou apwoche devan w aswè a espesyalman Senyè Dye pou somèy ki pa janm trankil. Se nou apwoche devan w aswè a pou moun ki pa janm dòmi byen, ki pa janm dòmi Seyè Dye Toupwisan, san l pa gon konba, san l pa kouri nan dòmi. Gen moun Seyè Dye Toupwisan, malgre l ap viv aletranje, lè l ap dòmi se kòmsi l wè se Ayiti l ye, l ap kouri nan fènwa. L ap kouri epi gen bèt k ap kouri dèyè l. Gen moun se koulèv k ap kouri dèyè l, Seyè. Gen moun Bondye fidèl, se gwo kochon, se gwo towo k ap kouri dèyè l. Gen moun Bondye fidèl, se pwòp fanmi li wè k ap kouri dèyè l nan dòmi, a manchèt, a kouto, ak baton, Seyè Dye Toupwisan. Men n ap mande w tanpri aswè a, piske pawòl ou deklare pou l di, Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. Seyè aswè a, menm jan w fè l pou mwen deja, ou fè l pou fanmi mwen, ou fè l Senyè pou anpil moun deja, depi nan ansyen tan y ap resevwa temwanyaj, jiska prezan Senyè Dye, de jou an jou gen moun k ap temwanye grandè w, gen moun ki di wi Seyè, yo pa t janm ka dòmi byen, men yo dòmi byen kounye a, gen moun Seyè Dye Toupwisan, somèy yo pa t janm trankil, somèy pitit yo pa t janm trankil, Seyè gen moun pitit yo toujou ap pale nan dòmi, pitit yo toujou ap vire kò yo, ap batay nan dòmi, Seyè gen moun Bondye fidèl, mari a konn ap gade madanm nan k ap batay nan dòmi, madanm konn ap gade mari k ap goumen nan dòmi, Seyè se yon batay espirityèl li ye, e pa gen lòt moun ki ka ede nou Seyè, se ou menm, se ou menm, se ou menm Senyè Dye, piske pawòl ou pral pale nan Sòm 46, c'est toi qui as fait cesser les combats. jusqu'au bout de la terre. Tu as brisé l'arc, tu as rompu la lance, tu as consumé par le feu les chars de guerre. Gen moun se cha yo wè k ap kouri dèyè yo nan dòmi. Gen moun se bourik k ap kouri, Seyè. Gen moun se nan kafou yo wè y ap dòmi. Gen moun se nan dezè yo wè y ap dòmi, Seyè. Yo pa janm dòmi trankil. Yo pa janm pa gon move revelasyon. Gen moun se pitit yo, Bondye, lè y ap dòmi yo wè k ap fè gwo kri. N ap mande w aswè a, bay yon libète espesyal. Ke sware sa kapab trankil. Ke sware sa, e sware ki pral swiv yo, kapab sware de pè, kapab sware de trankilite, Seyè Dye, pou la glwa de ton sen non. Ou va fè l, Seyè Dye Toupwisan. Se pou nou ka beni, se pou temwanyaj yo ka vini avèk fòs, pou levanjil ka pwopaje. Seyè, nou reklame, Senyè Dye Toupwisan, yon libète total nan lavi fanmi legliz, les frères unis, kèlkeswa manm legliz, kèlkeswa mesye marye, madanm marye, Seyè, gen moun, Seyè Dye Toupwisan, alelouya, li gon bag ke l te resevwa nan nwit, nan dòmi, jiskaprezan l marye, se sa k koz gon difikilte nan maryaj la, toujou gon diskisyon, gen pafwa, madanm nan leve yon diskisyon a nèg la, lè nèg la gade l pa menm wè sa l fè, Seyè, gen pafwa nèg la leve yon diskisyon ak madanm nan, san pa gon rezon espesyal, san pa gon rezon ki grav pase sa, se paske gon fanm de nwi, gon mari de nwi nan maryaj la, Seyè, n ap mande w libète, nou chase l aswè a, nou chase l lakay ou aswè a, nou deklare pa la pwisans de levanjil, pa la pwisans de levanjil, pa la pwisans de Jezi a la kwa, paske kote l ta pral pale, l te di, vwasi nan Lik chapitre 10 vèsè 19, je vous donne le pouvoir de marcher sur les serpents, de marcher sur les serpents, sur les scorpions, sur la toute puissance de l'ennemi, que rien ne pourra vous nuire. Si m renmen pawòl sa, se yon pwomès li ye, men nou deklare aswè a, kèlkeswa ènmi, kèlkeswa espri k ap nwi nou nan dòmi kou je klè, timoun k ap kouri dèyè nou nan dòmi an, timoun k ap swiv nou nan dòmi an, vye granmoun a baton k ap swiv nou nan dòmi an, nou deklare libète aswè a, nou deklare libète aswè a, espri chanalite ki ap takinen nou an, ki dèyè jete nou an, nou deklare pa la pwisans de levanjil, se pou nou, alelouya, ke alyans la, li brize aswè a, ke alyans la, li brize aswè a. Se yon moun ki te mouri espirityèlman, nou deklare lavi espirityèl rantre lakay yo aswè a, ke lavi espirityèl rantre lakay yo aswè a, ke lavi espirityèl rantre lakay yo aswè a, ke lavi espirityèl rantre lakay yo aswè a. Mwen deklare pa la pwisans de levanjil, tout moun ki te mouri, alelouya, nan lespri yo, ki te pèdi koneksyon ak Bondye, ki fè nanm nan ap mennen yo kote yo vle, ki fè volonte a, ki fè emosyon an, ki fè entèlèk la ap mennen yo kote yo vle, aswè a m deklare libète, ke lavi espirityèl la rantre, ke yo reviv, yo reviv lavi, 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 lavi. Seyè Jezi, ou ta pral pale pou di, Je suis la vie, je suis la vie, je suis la résurrection et la vie, je suis la résurrection et la vie. M mande w aswè a, Seyè, m mande w aswè a, Bondye fidèl, bay libète, bay libète, bay libète, Seyè Dye. Bay libète aswè a, paske nou bezwen libète, nou bezwen libète, Senyè Dye, nou bezwen libète pou nou viv, pou fanmi nou viv. Ke lavi rantre nan fanmi an, ke lavi rantre nan fwaye a, lavi, lavi, ke fwaye ki konn plen ak diskisyon, aswè a n deklare libète, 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 libète o non de Jezi de Nazarèt, libète o non de Jezi de Nazarèt, pou la glwa de Dye, pou la glwa de ton sen non, nou deklare libète aswè a, libète, libète, libète o non de Jezi. Gen moun Seyè, malgre l ap preche, malgre li renmen levanjil, gon demon nan fanmi l, gon demon nan fanmi l Seyè, ki te reklame l depi lè l te piti, jiskaprezan l ap takinen l, li fin marye l ap takinen maryaj la Seyè, alelouya. Gen moun Seyè, pitit yo pa janm pa malad, se yon maladi sirnatirèl, se yon maladi familyal, rasyal, nou deklare libète aswè a, nou deklare libète aswè a, nou deklare libète aswè a, nou deklare libète, kèlkeswa kote vwa m ap tonbe aswè a, mwen deklare libète, libète pa la pwisans de Dye, libète akoz de levanjil, libète, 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 alelouya, ke alyans la, ke l rache aswè a, ke kwa sa k te plante sou nou nan, se pou l pran dife aswè a, ke kwa sa, ke kòd sa, ke boutèy sa, ke epe sa, alelouya, ke poupe sa yo te mare sou non nan, ke foto sa yo kloure a, nou deklare dife aswè a, nou deklare dife! Dans le nom de Jésus dife! Dans le nom de Jésus dife! Alelouya! M deklare kounye a menm espri mizè, chwal mizè k ap galote, k ap galope nan fanmi w, k ap galope nan, k ap galope nan lakou lakay ou, k ap, alelouya! M deklare libète! Libète o non de Jezi. Chwal razè, chwal mizè. Alelouya. Sè gen moun k ap grandi k pa ka marye. Se yon demon ki te reklame lè l te piti. Nou deklare divòs. Alelouya. Divòs kounya. Yo divòse. Nou rache alyans lan. Par la puissance de Dieu. Par la puissance de Dieu, deklare libète. Libète. Gen moun ki te sipoze marye deja, Seyè. Men gon bagay ki bare. M deklare kèlkeswa pòt ki bare a, kèlkeswa pòt ki fèmen an, aswè a, se pou l rache ak tout chanbrann o non de Jezi. Deklare libète aswè a. E ke pwisans Bondye pwopaje nan lakou lakay ou. Ke l pwopaje nan demanbre an Ayiti. Ke l pwopaje nan pwovens kote yo mare w, kote y ap site non w. Ke moun ki di ou pati, ou pa ka marye. Se pati ou pati, ou pa ka marye, ou pa ka anyen. Nou deklare libète aswè a. Deklare libète aswè a o non de Jezi. Deklare libète kote ou ye lakay ou a. Deklare libète nan lakou a. Deklare libète anndan lakay ou. E pou voye yon libète nan lakou granparan kote ou sòti a. Voye yon libète, voye yon libète. Di libète nan lakou granparan kote m soti an. Site non zòn kote ou soti an. M deklare libète nan lakou Leyogàn. M deklare libète nan lakou Kadewo. Dans le nom puissant de Jésus de Nazareth. Ke syèl la aji aswè a. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Nou te kontan pou nou te avè w aswè a. Resevwa toutes les bénédictions de Dieu ce soir. Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. Vous serez réellement libres. Psaume 91, verset premier. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Repose à l'ombre du Tout-Puissant. Ke syèl la pwoteje w, ke syèl la ba w libète a jamè nan somèy ou, ke somèy ou trankil dans le nom puissant de Jésus. Amen. Nou salye w, n ap tann ou vandredi si Dye, lundi si Dye veut. Se te yon plezi pou m te avèk ou. Bye bye.